Frè m, sè m, ke pè e gras Bondye kapab ansanm avèk ou. Nou beni non gran Kreyatè la, Redanmtè a, Konsolatè la, pou sa ke li fè pou nou, pou sa ke li ye nan lavi nou. Wi, se yon gras si nou ap respire nan minit sa, se yon gras. Bondye kreye nou pou ke nou kapab fè sa ki bon, li pa kreye nou pou nou fè sa ki mal. Aplike kè nou nan sajès Bondye a, vle di ke nou aplike prensip Labib, prensip biblik yo nan lavi nou. Jodi a nou gen tandans ap chèche kote pou nou kapab kontrekare Labib. E si pa te gen Bib la, bagay yo t ap pi rèd. Malgre ke jan nou wè ke bagay yo ye a, bagay yo t ap pi rèd toujou, pi grav. Sa ke mwen envite nou, toujou li Bib la, toujou fè li sant enterè nou. E konsa ke nou ap grandi e n ap beni nan liv sakre sa a. Jodi a, gen Galat 5 vèsè 22 ki gen fwi Lespri yo. E depi ke nou genyen yo, nou ap vrèman santi prezans Bondye ap manifeste nan lavi nou. Kèlkeswa kote ke nou ye, nou p ap bay kout ba, nou ap fè sa n gen pou n fè byen, paske nou se pitit Bondye. Nou rekonèt yon ab pa fwi ke li pote. Se pa ou menm ki pral di ke ou pote non Kris la, ou se kretyen, men tout moun ap vrèman temwaye ke wè ke w se kretyen. Èske w renmen Bondye avèk tout kè, tout nanm ou ak tout panse w, ki se lanmou? Èske w renmen pwochen w ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout panse w egalman? Èske w renmen pwochen w menm jan avèk pwòp tèt pa w? Wi, li difisil. Men avèk prezans Sentespri nan lavi w, w ap kapab renmen, paske renmen soti nan Bondye. Car notre Dieu est un Dieu d'amour. Lajwa, kè w ap toujou kontan, w ap toujou jwenn vrè lajwa, se nan Bondye, nan Bondye sèl pou ou kapab jwenn. Wi, il y a de la joie, il y a joie dans la parole de Dieu. Lè w ap li pawòl Bondye a, ou twouve lajwa, ou retwouve w ladan. Lapè enteryè, chèche lapè avèk tout moun. Lè sa w ap santi ke w alèz. Fòk ou pasyan nan tout sa ke w ap fè. Toujou bat pou w kapab kenbe, kiltive lapasyans. Menm jan avèk plant yo, lè w lage yo nan tè a, ou travay, ou prepare tè a, epi apre yo pral pote anpil fwi. Bat pou ou kapab toujou bon, bonte ou kapab eksprime anvè lòt moun ki bò kote w. Bat pou fidèl nan tout sa ke w ap fè. Pratike lafidelite. Fè li byen, ni nan bon tan, ni nan move tan. Kèlkeswa nan fènwa, tankou lè l jou. Sa moun ap di de ou a, ke w kapab toujou di li. Parèt tout kò w, pa kache anyen. Tout moun ap di wi vrèman ke moun sa ke yo wè, se moun sa ke li ye. Ladousè, pratike ladousè. Ke pawòl ou yo kapab akonpaye de gras, asezone de sèl. Yon kretyen pa kab di lòt moun pawòl piman gou. Yon kretyen pa kab fè moun pa kapab dòmi ap reflechi, fè moun ap kriye, ou gen yon bagay pou manke. Ou pa menm bezwen ale lwen non. Rete nan fwi Lespri yo sèlman. Depi w wè ke w gen fwi Lespri yo nan ou menm ki manifeste, tout moun ap wè ke w se disip Bondye. Maîtrise de soi. Èske w se yon moun ki gen maîtrise de soi, tanperans? Lè pwoblèm yo vini, kòman w reyaji? Lè yon moun vini, li di yon bagay ke w pa fè, kòman w reyaji pa rapò avèk sa? Menm jan Bondye te di, Jezi Kris te di lòske l te sou lakwa, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Lè yo fè w mal, toujou sonje pawòl sa a. Padone moun ki fè w mal, menm jan ou menm tou w ap padone moun ki fè w mal. Bondye ap padone w tou, men ou menm padone tout moun ki fè w mal. Depi w gen fwi Lespri yo, w ap wè w ap fè sa san pwoblèm. Ke Bondye kapab beni nou. Bòn meditasyon an Jezi. Nou pa bezwen ale lwen. Galat 5 vèsè 22, fwi Lespri yo kapab manifeste. E lè sa a, tout moun ap wè ke nou vrèman, nou se disip Bondye. Kenbe fèm, pa lage. Ann rete solidè youn avèk lòt. An nou yonn kore lòt. E Bondye lanmou an p ap manke pa devèse gras ak benediksyon si nou chak. Kontinye ankouraje nou nan dokiman ke nou ekri. Nou gen 2 dokiman ke nou ekri, Mutuelle de solidarité, une opportunité à saisir. Nou ekri gid pou nou kapab byen konprann Mityèl Solidarite, pou moun pa fè afè pa yo, pou yo ka wè yon gid, pou yo ka wè kòman pou yo kapab monte yon mityèl epi jere yon mityèl. Nou la pou nou kapab ede lòt. An nou bat pou nou kapab rete konekte nan Bondye. E Bondye ap kontinye travèse avèk ou. Ou menm ki malad, premye sa w dwe fè, ou rechercher la présence de Dieu nan lavi w. Paske nou kreye à l'image de Dieu. Kò, nanm, epi lespri. Bat pou lespri w fokis sou Bondye. Lespri w toujou konekte sou Bondye. Epi w ap toujou pote bon fwi. Ke Bondye kapab beni nou an abondans. Rete fèm, rete atache avèk Bondye lavi a e nou p ap manke pa w beni an abondans. Ke gras Bondye kouvri tout fasèt lavi nou. Que nous soyons richement bénis. Amen.